Alò, byenveni sou chanèl la Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, nou pral fè bon ti sòs aransò sa pou nou manje avèk on ti viv. Si nou enterese nan resèt ti sòs aransò sa, kontinye gade videyo a. Pou nou fè ti resèt la, n ap bezwen piman dous rache. Mwen rache on ti zonyon tou. M ap itilize on piman bouk. Mwen gen pat tomat. Mwen gen on ti kiyè epis. N ap bezwen on ti bè tou. Pou aransò a, sa se kantite aransò a mwen pral itilize. N ap bezwen on ti lwil doliv. N ap bezwen on ti ji sitwon, oswa si nou pa gen ji sitwon, nou ka itilize ji zoranj si. N ap bezwen dlo tou. Pa bliye tcheke anba videyo sa kote m ap ekri tout lis engredyan yo pou nou. Ann kòmanse ti videyo sa. Pou nou kòmanse, n ap ouvè fou nou sou medium high. Mwen pran kastòl, mwen mete enpe dlo nan kastòl la. Sa m renmen fè, mwen renmen bouyi aransò a pou mwen ka desale l. Paske aransò a gen anpil sèl ladan. Kounye a, m ap kite l bouyi. Mwen p ap menm itilize tout nèt. M ap kite yon sèl de bout pou m ka fè yon ti pate avè l. M ap kite l bouyi pou 5 minit pou l ka desale. Lè l fin bouyi, apre 5 minit lan, m ap rense l anba dlo frèt. Apre sa, m ap rache l anvan nou kòmanse fè sòs aransò a. E nou ka fè sòs sa avèk aransèl tou, si se aransèl n ap itilize. Ok, kounye a n ap pran yon chodyè, yon lòt chodyè, n ap mete yon gwo kiyè tou, de gwo kiyè lwil doliv. M ap pran epis la, chodyè m nan cho anpil. M ap fri epis la, men pa kite l boule paske nou pral mete pat tomat la fri tou. Ok, nou wè epis mwen an kòmanse gen yon bèl ti koulè. Kounye a m ap mete on ti pat tomat. M te di nou se te 2 ti kiyè pat tomat. M ap kite pat tomat la fri avèk epis la pou 2 3 minit. Men pa kite yo boule. Sa m renmen fè kounye a, pran on ti kal dlo, mete nan chodyè a pou nou deglase chodyè a, pou nou ka leve tout bagay ki anba l yo. Si n ap itilize tomat, se moman sa, lè nou t ap fri pat tomat la, nou te mèt mete tomat la, men mwen menm mwen p ap itilize tomat. M ap bat pou pat tomat la byen kwit. Ti sòs aransò bon lè w bouyi yon ti bannann oswa patat oswa yon ti yanm. Bon ti sòs. Ok. M ap kite sa kwit pou on minit, pou on 2 minit. Kounye a, sa m ap fè, m ap mete aransò a. Kite aransò a fè yon ti kwit avè l tou. Nou wè jan m rache aransò a, mwen pa rache l twò gwo, ni mwen pa rache yo twò piti. Ba aransò a yon ti koulè avè pat tomat la. Ok, m ap kite l kwit pou 2 3 minit tou. Kounye a mwen pral mete dlo pou sòs la. Jan m di nou, sa se yon ti sòs tou senp li ye. M konnen gen moun k ap di, oh, e dlo frèt, si nou vle, nou mèt bouyi ti dlo a pou nou mete l. Men pa m nan, m konnen on ti kadè l ap bouyi ankò. Ou wè l deja gentan kòmanse bouyi. Kounye a se la ou goute, moun ki renmen itilize magi, si nou vle, mete on ti magi ladan, men mwen pa ankouraje nou mete magi paske aransò a, malgre nou te desale l, li toujou gen on ti sèl ladan. Ok? Mwen ka pran on ti pwav tou pou m itilize. On ti sòs tou piti m ap fè. Men si nou vle, nou ka double resèt la. Ok, m ap kite l bouyi pou on bon 5 minit anvan mwen mete piman avèk zonyon an. Mwen manke bliye mete ti asid la, m ap mete yon ti bouchon dlo zoranj si a, jan m di nou an, si se ji sitwon n ap itilize, mete yon ti kiyè oswa yon ti kiyè edmi ji sitwon. M ap kontinye kite l bouyi anvan nou kòmanse mete zonyon an. Kounye a mwen pral mete piman yo, paske mwen pa vle yo twò kwit avèk tout zonyon an. M ap mete piman bouk la tou. M ap kite yo kwit pou yon bon 5 minit tou. Ban m goute sòs la ankò. Oh yeah. Nou ka mete yon ti pwav ladan. Yon ti sòs tou senp, jan m di nou an. E pa gwo bagay, e pa gwo zafè. Yon ti bagay tou senp. Silvouplè, si nou poko, silvouplè, al swiv mwen sou social media m yo, Instagram, Facebook, Twitter, avèk Snapchat. Si nou gen kesyon pou mwen, e mwen renmen reponn kesyon sou Snapchat oswa sou Instagram, ok? M ap kite tout lyen yo anba videyo sa pou nou, pou nou al tcheke. Epi si se premye fwa w ap vizite chanèl la, byenveni, pa bliye anvan w ale, abone avèk chanèl la, pouse ti klòch la pou nou ka konnen chak kon mwen lage videyo, ok? Mèsi anpil. Kounye a m ap mete demi ti kiyè bè. Kite l byen fonn, kite tout bagay yo byen kwit jiskaske sòs la vin pwès. E annapre, lè a, resèt la m mèt di li byen fin fèt. Gade tout ti sòs la gou a. Ok. Kite l yon bon 5 minit ankò. Ti sòs mwen an fin fèt, nou wè sòs la byen pwès kounye a. Jan m te di nou, mwen pral manje sa avèk yon ti patat bouyi. Nou ka manje la yon ti yanm oswa yon ti bannann tou, sa nou vle, mete yon ti salad oswa bouyi yon ti ze, mete sou kote l. Sa nou vle manje l avè l la, ok? E sa se fen videyo a. Silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la. Epi tou, pataje ti videyo sa, silvouplè, a zanmi nou, a fanmi nou. E si nou eseye resèt la, fè m konnen sa nou panse, kite yon comment anba pou mwen. Epi tou, ba videyo sa yon pous up. Epi, kontinye pwoteje tèt nou. I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.